Sa. M pa rekonèt moun sa ditou. M pa wè moun sa menm ditou. Kòm li pa leve nan zòn nan tou. Oh. Li kite zòn nan depi piti. Men kounya li retounen vin jwenn mwen. Li tounen vin jwenn ou. Li tounen vin jwenn mwen, men li te vin. Pitit ou sa a ye? Wi, pitit mwen. Epi m t ap fè yon manje pou li, l ap sòti, l ap sòti. Mwen menm m rele Manmi Sara. Mwen se Kerry. Mwen se yon Pwochèn fwa lè m wè w ankò, paske m fasil pase nan wout sa a. M konn zòn nou yo. Mèsi anpil. Dakò. Kote Lens dat sa, dat manje a kwit la, li konnen m pa ka manje san li, dat li pati la m pa konn kote l fè pou l vin manje, epi li menm m ap tann pou l vin. Kote l fè la mesye? Talè, n ap pou nou talè. Tande paske m gon lòt bagay m pral fè la. Paske m gon lòt bagay m pral fè menm paske m gon dam mwen chita la. Dat m ap fè yon ti manje la non mesye. Manje a gen dwa poko kwit. Li ap fè antre anndan mwen. Al gade sa k gen anndan. M rankontre avèk yon demwazèl. Li montre m chemen an men m pa fin konprann. Epi m pèdi, m pa konn kote pou m ale. M pa fin konn paske m sot la lontan. Epi m pèdi. Mesye, dat m ap tann ou la pou nou ka vin manje la. Ou pati kote w te ye la. Mesye, a byen lontan pou nou ka manje. Tande y ap pale de Farah, men kòman. Sa sanble m pral fè. Nèg la di m wi, m pa bezwen fè wout nan do m. Pa fè wout nan do m non. Bon, e dam sa, sa te gen la? M pa wè kote li soti. Sa fè mal wi. Mwen la la, mwen Goodbye. Bon, manmi an, sa fè lontan m wè w chita la. Pa met diri non. La manke diri. Pa renmen sa yo, m pa renmen sa yo. Sa manje a gen, ou wè manje a gou. Manje a gou, men twò piti. Oh, twò piti? Se pou m te konn plis diri vit mwen. Ou manje banm bagay. Ou konnen nou pa anpil. E nou de ak anndan. M a kite m pa ka manje tou. Epi w ap di sa. M bon wi. Defo, defo. Mèsi madanm. Afè bon fè. Kòman, ki pwoblèm ou gen cheri? Se cheri, sa fè lontan wi m wè w chita la. Kòman, di non ki pwoblèm, ou gen kèk pwoblèm. Paske m pa te ka kwè se pa gon pwoblèm, ou te ka vin chita nan raje konsa. Wi, gon pil nèg nan zòn nan la. Se mwen ki ta pou di w, m wè menm wè k t ap pale nan telefòn nan la. Se mwen ki ta pou di w ki jan nèg yo ye. Eksplike m non cheri ki pwoblèm ou. Isi a lontan se vre. Men m pa asepte pou w ap soti deyò a kounya ou fèk vini an, ou poko menm repoze menm. M ap fè manje pou ou, ou poko menm manje. Kote w prale? Enben oke ale, pa rete non pitit mwen. M ap fè manje a pou ou, m ap tann ou. Pa rete non, pase ou tou fatige. Non pitit, papa lage m nan menm kote a ui mwa. Kounya, matant li voye chèche l la menm l al Pòtoprens, m pa t konn rive ba li. Kounya, li rele m, li di m konsa, Pòtoprens cho, li p ap ka rete. Li di m l ap vini. Lè l vini, kounye a m di m ap fè yon ti manje pou pitit la. Cheri, pa kriye, pa kriye, pa kriye, mwen te eksplike, pa kriye. Pa kriye, cheri, pa kriye. Oh, jodi a dlo a glase, wi. Ah, ou konnen. Jodi a genlè bon. Se a bon jodi a. Ay. Mèsi, madanm. De rien, chéri. Madanm, mwen yon bagay m pale avè w. E wi. M pa vle ba l fè kè m vole, non. Non, li pa fè kè vole. W ap kontan. Ben, ok. Ay, jodi a, pi gason mwen. Wi. Ti dam, ki m gen yon pwoblèm avè l. Pa kriye, eksplike m cheri, eksplike m, eksplike m, mwen sezi wi cheri. Pa kriye, mwen mèt eksplike m cheri, eksplike m. Ou pa bezwen, ou pa menm bezwen kriye. Paske dlo a, cheri, ou pa menm bezwen kriye. Paske dlo a e konsa li ye. Ou pa bezwen kriye la, ou ka byen lè ou vin lakay ou lè lakay. E cheri, pa kriye, men ti dlo m pot pou ou, mwen ti cheri. Mwen lave zye bebe, mwen pa menm bezwen kriye. L ap vini, m al fè yon ti manje pou pitit la. Kounye a pitit la di m l ap vini. Pitit la ou kite zòn nan lontan. Pa soti non pitit mwen. Pitit la di m. Bèl Vanessa. Bèl ti grenn fanm. M ka vin avè bal, vin fè, vin derespekte m paske ou konnen depi ou tou piti ou pa konn manman w, se mwen k manman w, mwen k papa w, mwen k leve w. Pa vin pran moun pou vin derespekte m, pou vin joure m paske ou konnen ou pa gen moun e mwen k ras ou, mwen k pitit ou. Si w di m li se yon bon timoun, mwen m poko wè l, mwen fòk mwen wè l, men si m pa renmen l, m ap di w m pa renmen l. Paske se mwen e mwen k ka bagay, e mwen k gade w, sa m di w se sa. M gade l la, li pa moun sa, li pa moun sa. Ou si sa? Yon timoun respekte. Ay timoun kounya, timoun kounya depi w wè yo, ou wè yo la anndan, deyò menm nan se pa pale wi. Yon bon timoun li ye. Enben ok, kòm kounya la ou poko di m kilè w ap vin avè l non. Bon timoun, bon, m vin avè l wi. Mwen fè m ap sou. Ay lè m ap parèt avè l la ou pap konnen m ap parèt avè l sèlman. E vre? Enben ok pitit mwen m ap tann ou. Sèlman m ta swete pou m ta renmen. Men depi m pa renmen l ou pap ka avè l. Men pa gen pwoblèm, ale nan moun li. Enben ok pitit mwen. Ale pitit mwen ye. Enben ok, sa w t ap di m cheri? Wi, sa m t ap di w. Kounya w alèz? Wi. Ok, pa kite. Enben ok. Bon, m ap pran sòti. M ap pran chèz la. Ah, w ap sòti? Wi. M pran chèz la, m pran chèz la. M pa pral lwen, m pa pral rete. Mwen pa janm ap chache pitit la, m pa ka wè pitit mwen. Yo ban m di mwen, mwen menm, mwen menm, mwen tou nan pwoblèm sa tou. Wè mwen menm, m gen 3 zan depi m ap chache manman m pa janm ka wè l. Men m oblije. M oblije kenbe kè, cheri, ban m di w, kenbe kè tande. On sèl pitit la, depi a 8 mwa, mwen k manman l, mwen k papa l. W ap lave sa ki rete, sa pitit mwen, pitit mwen, mwen pa chache pitit mwen, pa ka jwenn li non Bondye. Cheri, kenbe kè, cheri, cheri, m pa ta swete pou w ta ret nan lari a la, paske lari a pa bon, wi, cheri, lari a pa bon, lari a pa bon. Pa bezwen kriye, pa kriye, Pandan nan wout la, w ap sou lari, bon, pa gen anyen ki dakò. Tout sa fè m, se m ki ta ofri. Paske te tout lòt jou, mwen je pa ka desann lestomak mwen. M pa ka wè pitit mwen. Mwen pitit mwen. Mèsi. Pa e fèt ki gen ba. Ki fèt? Fèt. Epi ba, e fèt ki gen ba, e fèt ki gen. Depi tan sa, depi tan sa, depi tan nou ba isi a. Ou konnen pa la. Men pa, ou pa di ou sòti, ou pa di, ou pa di, ou pa ou antre avèk yon boutèy sou mwen. M pa konn ki boutèy li ye. Pa, ou genlè bliye fèt li ye pa. Fèt, pa fèt, pa fèt, pa fèt. Oh, fèt. Bon, tankou ou menm, tankou ou menm. Bon, pa li menm. Tankou ou menm. Tout bagay sou tèt. Kote w prale, kote w prale, kote w prale, tankou ou menm, kote w prale, kote w prale. Ebyen pa, e pa kite n ap kite kay la, nan lòt zòn nou prale, pa nan lòt katye nou prale. Ah, pa, ou Non, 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 m pa sou kay sa yo. W ap chouchou, m pa sou kay sa yo. Ebyen, Non, pa. Djami a konsa m ap bote. Sè a prale. Bote li. M pa prale. Lè m vini m ap rès, rès, rès. Ah, m ap kite kle m nan dèyè. Sè a prale. Se mwen menm prese vre. Sa m wè a ou kwè se vre? Ou kwè papa m ap ban m manti? Pa kwè papa m ap ban m manti non. Papa m di m Elena mouri. Elena mouri mesye! Woy Bondye! Elena mouri! Kot pitit mwen an papa? Kot pitit mwen an? Elena mouri! Ou kwè se vre? Mèt mwen wè pitit mwen an, m pa janm wè. Depi lè makomè m fin pale pou li a, m pa janm wè pitit la. Ooh, kisa m pral fè? Kisa m pral fè mesye? Kisa m pral fè mesye? Mwen pitit mwen an. Vwazin m ap toujou vin la aprè. Pa m pa di w kot kay la ye. Oh, vwazin, menm badji a kote w konn wè pa m konn al fè kolo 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 m nan. Ok. Ann ale, ann ale, ann ale. Pa ede m pale vwazin. Vwazin, ay. Mache, mache. Wa? Bon ti vwazin wi. Bon ti vwazin. Wi. Pa m ap byen chanje vwazin nan wi. Wouyy Bondye! M pèdi pitit mwen an vre. Humm. Mwen si wè m pèdi pitit mwen an la. Mwen m ka di makomè m nan. Makomè m konplis nan pitit mwen an pèdi. Gade mwen Elena avèk on lòt ti demwazèl k ap pale koze renmen. Elena wi oh Elena ouvè. Se Elena dekouvri. E se sèl makomè m mouri m ap fè la pa la. De kout pwent li te ba l de kout pwent li. Depi nan toujou makomè m pou fyè m. Bon si se pa pale nan Elena m ap foure. Depi lè vin pale m pou pitit la wè pitit la ap kominike bagay jèn gason. Depi lè a m pa janm wè pitit la. Apwa di yon mo non. Bonswa, matant. Bonswa, bonswa. Sa w gen la mwen tris konsa? Mwen, ou mèt chita sou tè, chita. Depi lòt jou m leve epi mwen kò m kraze, e m anyen m pa ka fè. Bon midi a la m ap fouti kouche, m ap fouti dòmi. Mwen se papa m ki pa di m pa bezwen kraze kò m, Elena mouri. Kisa? Elena mouri? Elena pitit M pa fin kwè bagay sa. Elena mouri. Bagay sa m pa ka kwè. Elena mouri. Pou si mòn nan. Pa gen sekou ankò non. Wouch. Pitit mwen. Ou pa konn sa k ap pase. Konsantre mwen. Onè wi. Respè. Bonswa manmi. Bonswa. Kòman w ye? Kòman aktivite a ye? Byen. Silvouplè Vanessa pa la? Non, moun sa yo pa ret la ankò. Ok, fanmi pa gen pwoblèm. Alo non fanmi. 42 93 50 68. Nou ka pale. Vanou? Li bay pou m pale wi. M sezi, m sezi. Moun sa yo pa ret la. M ap plede rele Vanessa nan telefòn, m pa jwenn Vanessa, Vanessa pa rete la ankò. Non, li pa rete la. Ou pa ka ban m enfòmasyon ki bò yo rete? M pa konn kote yo rete. Depi kilè yo sòti nan kay sa la? Oh! Mezanmi ki bò m pral rankontre avèk Vanessa la Bondye? Vanessa fè m vin la pou granmesi. Epi m bay Vanessa nimewo telefòn mwen, Vanessa pa rele. M pa konn si se pè a k ap bay Vanessa pwoblèm ki fè Vanessa pa rele. Sa fè m mal anpil wi. M peye kòb moto m vin la pou granmesi, m pa wè Vanessa. Men genlè e nan lari m ap tounen kwaze avèk vaf la. Ou pa gen nimewo telefòn li tou, ou ta ban mwen l? M pa gen nimewo telefòn li non. Anben ok. Men pa gen pwoblèm non. Anben dakò. Pitit mwen. Nan men konbyen jou m ap pa konn solèy. Men cheri, m pale pitit la twòp. Elena pa vle tande pyès moun. Sa gen, fò m gen minisyon wi, paske baz la gen kèk nèg ki soti ladann. Fò m gen minisyon, fò m gen katouch. Paske baz sa ban m pwoblèm, menm nan kabann pa ka. Fò ta fon fason voye bagay yo pou mwen. Fò m gen minisyon, baz la pran kou. Lòt patnè w konn wè dèyè m nan m gentan voye l deyò a ti 9 milimèt la. Men fò m gen M80 an ak kèk grenn katouch ladan l. Paske fò voye 2 grenn sòlda mwen ankò wi. Paske baz la pran kou si nèg yo trayi m sa vle di yo gen grenn nan mouda yo, mwen m pral demoutre m ka fann tèt yo. Wi. Wi bòs la. Pa gen pwoblèm non. M ap tann ou. M gen misyon pou m jwe la. Bòs mwen an konnen sa li gen sa nan men m la. Sa bon anpil wi mesye. Pral tann pral pran nèg yo la kanmenm fèm tounen yo kanmenm. Tande Dòdji a yo rele yo rele la. Sa rèd nan menm anpil la mesye. Fòm mete grenn nan grenn mwen la wi. Paske nèg sa yo mete yo gen nan men yo, m pa pè yo non. Men m konnen kwè sou bòs mwen an lap nan menm tou. Fèm fèm konnen raje a pa bon fèm fèm kote nèt. Lontan, lontan, lè gen lekòl, lontan, lontan, ou toujou ap esplike istwa peyi a, ap esplike istwa jaden nou yo. Monchè, se yon bagay grèv kè. Lè m di sa, grèv kè. Tande la, gen yon ti chante m konn ap chante. Ayiti, Ayiti, dan la chwiti a, dan te di gòti fouta, fouta, etènèl, echèk dabò an 1920. Kounye a la pou m te vye raje sa la, vye bèt te naje a la. M pa ka jwenn yon timoun pou m ta voye al wè oseyè. Hein, m pa ka jwenn yon timoun pou m ta voye oseyè. Kounye a la, m gen 12 patè pa vin zik sa. M ap travay li la. M M ba nèg yo kòb la, yo kobye l, yo vale l. Nan fè bèk yo. Kounye a la, ki fè bandi p ap janm sispann nan peyi a. Kounye a, pandansetan yo manje li, yo manje kòb li a konsa la. Kounye a la, jwenn bandi ba yo de kòb la, y ap vin ba mwen. Mwen menm tou Zòbòdò, mwen menm, m pa ba w manti. Mwen depi moun ta m kase kou m sèk. Jou a m kite mwen menm, m kite baton sa. M pran zam, m pa ba w manti, se sa m ye m ap fè w. E sa m ye m ap fè w. Se m ki vye jaden an la, gade dlo. Nou nan Latibonit se diri nou fè. Se diri nou fè. Kounye a la moun gen vye jaden sa la, gade wè, vye ti vè sa yo la, bon, gen kote la se nou lavyon fè avè yo. Kounye a la kite yo la vye bèt ap manje. Kounye a m pa konn kisa m ap fè. Kounye a la. Sa mande m vye tik. Kisa m ta fè? M pa konn kisa m ta fè avèk abitan isi. Abitan nan Latibonit. M ap kite vye raje a, m ap rive al lakay mwen. M ap kite vye raje a, m ap rive al lakay mwen. Si m pa bat m kite vye raje sa, m al lakay mwen, m ap fin agraba nèt. Nan desann nan Bondye, se Letènèl de la Makarèn. Oh, kòman fè dam sa fè tris konsa pou fè sa dam sa genyen? Madam! Manmi! Tanpri tann mwen pale silvouplè. Sa pase konsa nou te ba nèg achte avèl. Kot minis yo menm, dim non hein. Dat sa m pa wè misye vin a zam non. Non pa fèm bagay sa monchè, m voye zam mwen ta pran nan la espè. M bezwen fè misyon m pa ka fè misyon. Oh dat sa oh bon sa bon sa pa mete siveyans sou nou la espè. Bay mwen fè pete mouda misye espè. M sispèk sa vre paske m wè se menm blag de siveye non vre. Oh mechan ou ye? Kòman ou ye? Silvouplè m ka ede w? Bon. Se yon pitit mwen genyen. Se yon pitit mwen genyen. Ti sa te kite zòn nan, li te kay madanm. Epi la tou. Mwen pa prale pitit mwen. M prale pitit mwen cheri. Ou soti isi a lontan se vre. Men m pa asepte pou w ap soti deyò a kounye a ou fèk vini an, ou poko menm repoze nèt. M ap fè manje pou ou, ou poko menm manje. Kote w prale? Enben oke ale, pare sa l fè ti manje pou li. Pandan m nan kwizin nan, epi li di manman, m ap vini. Epi m di pitit mwen, kote w prale? Li di m, m ap soti manman, m pral pran yon ti mache. Depi jou a, m pa janm wè pitit mwen an, m pa konnen kote l ye, kote l Ou ka di m kòman n rele silvouplè paske m non pa se Sofia. Paske konsa, monchè pèdi. Silvouplè ou ka ban m nimewo telefòn ou? Pa gen pwoblèm. Pou mwen ka Ok, sa va. Ou prale? Wi, n ap tou fè wout la paske m pa 3 zafè. avèk yon demwazèl. Pandan m ta pral lakay mwen epi m kwaze avèk yon demwazèl, li te kanpe, m t ap pale avèk li. Kòman w wè li? Li te avèk yon ti rad a flè. Yon ti rad a flè sou li. Wouch! Manmi! Manmi! Lè w rive konsa nan lari a, w ap monte tou dwat, w ap monte a goch. Depi w rive sou lari a, depi w wè baryè tòl la, dwa pa w pa twonpe w, w ap tounen. M te wè l, m pa ka fè w jwenn li non, paske li te mande m enfòmasyon. M te kwaze avèk demwazèl la wi, men li pa rete nan zòn nan. Li pa timoun zòn nan tou non. Li pa timoun zòn nan. Li kite zòn nan lontan. Paske m di l sa, paske li pa konn kay la, li pa konn kote l te sòti a byen. Bondye, pa menm pitit. M te ba l enfòmasyon, li, depi lè sa l pa antre. Depi lè sa m pa janm rankontre avè l non. Mezanmi manmi dezole manmi cheri. M pa non non depi lè sa m pa janm kwaze avè l manmi cheri. Kouraj wi manmi cheri kouraj. Wap jwenn li wap jwenn li kanmenm manmi. Ou pa bezwen ou pa bezwen dekouraje. Pa dekouraje manmi m nan pa dekouraje pa dekouraje lavi se konsa li ye. Timoun nan pa konn zòn nan, si l te konn zòn nan tout bagay sa yo pa tap vin rive. Pa dekouraje, konsole w manmi cheri. Manmi pa dekouraje cheri, pa dekouraje tande manmi yon pwochèn fwa ankò pou pa dekouraje. Nape wè ankò wi, kouraj wi manmi cheri, pa gen pwoblèm. Mwen sa mwen, m ka fè kontak misye cho wi. Oh, misye pa gentan konnen l ap cho deja men. Ok. Ta swete sa. Non men misye konnen l ap cho wi frè. Ok. Dat sa ou bay aksyon misye m pa janm jwenn li non mwen. Dat sa mwen m pa jwenn li. Bonswa. Oh no! Kalo, oh, se kilè m te rekonèt ou deja. Sa va?